Sa se mache Kwabosal, kote yon dam t ap soufri pase mizè ladan l pou chache kòb manje timoun peye lekòl, menm mari sou kont li. Pitit gason l lan menm yon lòt bò nan lekòl ap kriye paske desepsyon yo anpil, yo di l p ap ka gradye si l pa vin peye frè sesyon yo, si l pa peye kòb frè gradyasyon. Madanm nan rete zo a po a doulè, l ap antre lakay li, sot fè penitans li nan lari an. Ou ka santi jan kò l kraze, tout zo l kontre ansanm. Lè l rive l antre anndan kay la, pou madanm nan al fè yon ti repoze, pitit gason l vin sot lekòl, li antre. Rele manman l, li tande l nan lòt chanm nan, li ale li wè manman an kouche blayi sou do. Li ba l ti men, li di, manmi, kòman w ye? Manman an di, mwen la, zo a k ap fè m mal, do a. Li di, manman, m pran desepsyon jodi a, lekòl la di m p ap gradye. Manman an di, a, m ap ede w, papa a kòm yon pouryanis te dèyè pòt la ap tande l parèt, li di m tande bagay yo. Li di antouka, fè sa nou ka fè, lonje men nou kote l ka rive. Manman an di, fò w ta ede m a pitit lan pou l gradye. Manman an di l ap gradye kanmenm. Ebyen, men gran jou a, gradyasyon an, wi, manman an goumen. Yon manman s on poto mitan. Yon manman pa konn fè bak. Ebyen men jou an l ap rejwi a pitit li, se t on akolad ki te pote anpil souri, anpil fòs, li t ap gade jounen nan solèy yo. Pitit lan manyen tòj la, di manman se gras a ou m fouye sa sou mwen jodi an. Manman mwen dwe w pou tout vi m, manman m pral goumen pou m leve w atè a. Manman an di papa a, w ap ban m yon ti kòb pou pitit mwen an ka al depoze CV apre l fin gradye. Papa a di non. M pa gon goud m ap bay misye, si m ka grandi l rive nan laj sa, mwen menm lè m te nan laj li e nan mason m te gentan ye. I ka al leve wòch, i ka al nan mason pou l fè lajan. Manman an di, tande sa m di w lan, ban m kòb la. Pitit lan jwenn kòb la, l al chache travay, l al depoze CV. Lè l rive nan biwo a, li lonje CV a, gon ti kòmè ki se PDG, direktris yon gwo antrepriz. Ebyen l gade CV misye, li wè l kalifye. Li di pa gen pwoblèm, n ap pran w nan antrepriz lan. W a fè yon jan pou w ret disipline epi nou bezwen moun ki konn travay. Men zèl kè l te gentan vole pou jennonm nan. Li t ap gade l ba l ti zye dou. 3 semèn aprè, manmzèl kòmanse antre nan bèl ti konvèsasyon ak jennonm nan, se kout telefòn, ou manke m. Kisa w ap fè la a? Èske w manje deja? Yo te nan yon ti jou konje, manzè ap di l ke l adore l, ou ka wè imaj la. Kèlke jou aprè, demwazèl la nan machin li, telefòn li sonnen. L ap di jennonm nan, ou manke m tèlman, papi. M pa ka reziste ankò. M pa ka ret lwen w. Sa w ap fè pou nou viv ansanm, papi? Jennonm nan te di, a, ou konnen distans lan k ap kraze m. M pa ka kenbe. Mwen menm tou m anvi bò kote w, m anvi anba vant ou manmi cheri. Tifi an di, cheri, vin ou jwenn mwen. Di m wi tanpri, di m w ap vin viv avè m. Finalman, jennonm nan di wi, li dakò. Manzè di konsa, anben papi, pa gen pwoblèm, m pral pran swen w, m pral fè w viv byen. Li kontan, li di wi, di wi, di wi, ti nèg la di wi pou lavi, n ap viv ansanm. Ebyen li di oke, demen si Dye ve m ap vin chèche w. A, men gran jou a! Moun yo pral viv nan kay, se bèl chato. Tifi an ouvri ti nèg la te sezi paske lakay pa l pa nan nivo sa. Misye t ap gade bèl kay la. Ebyen, li t ap montre misye chanm sal a manje. Yon bon jou l rele misye, li di l sipriz. Se bèl nouvo vètman, bèl nouvo tenis. A, misye santi l byen, l ap byen pase. Li pran fi an, li gade l, li bobo fi an sou do men ki di mèsi pou tout sa w fè pou mwen. Li rale l vini, l bo l sou fwon, li di m ap pwoteje w epi l leve l. Li frape l sou kabann nan. Nou konprann sa l pral fè, l pral remèsye l. Ebyen manman a papa a podyab lage de bra pandye yo pa janm tande pitit lan. Paske miche ap byen pase l bliye pwomès li. Li bliye sa manman l te konn fè yo. Mezanmi doulè manman pa piti non se kòd trip li k ap twonse l, k ap melanje. Papa a di, Bay vag. Misye bò kote pa l, jèn fi an di l fò l ta konn manman l. Misye di oke, li souke misye, l di, a ba w lwen m di w fò w montre m manman w. Misye di oke m ap mennen manman m. Ebyen, misye pran telefòn li, l rele yon zanmi ki byen kadre, yon limena byen kanpe, l di, m ap ba w yon djòb, vin reprezante manman m pou mwen devan madanm mwen, m ap peye w paske manman m twò lèd. Ebyen, men gran jou a, misye parèt avèk manman l, se akolad. Se akolad, se byen resevwa manman an. Dam nan di m kontan konnen w, manmi w ban m yon pitit gason, yon bon bagay, misye saj, misye nòb, misye se yon nèg mwen t ap chache menm nan rèv mwen jodi an l reyèl, m fè w kado kle machin sa pou sa se yon sipriz m te vle fè w manmi. Manman an sezi, li pa konn kote pou l mete kò l, pitit la ale pou l pran kle a, paske sa pa t nan kondisyon, manman an pouse men l, li di non. Ban m pran kle machin nan, se mwen y ap onore, se pa ou menm. Ebyen, misye te santi bagay la ap manje l paske se manman pa l ki te dwe nan plas la. Ebyen, gade se bèl afeksyon k ap tonbe. Ebyen, pandan dam nan fè yon leve, misye bò pa l, li di fi an, ou konn sa k pase, sa pa t nan dil lan, ban m kle machin nan. Kòman pou w vin pran kle machin nan? Fi an di, ebyen, ou ta mennen manman w. Se manman w ki t ap nan plas la la a. Li di konsa, se paske w trayi manman w, w trayi efò manman w yo, tout sa l te fè pou ou yo. Ah, dam nan vin vini, se diven k ap bwè, y ap treke vè. M pa bezwen di w kòman lajwa te tabli. Misye yon lòt kote ap bay presyon, fò l ba l kle machin nan paske sa pa t ladan l. Ebyen, dam nan vin vini, yo chita, yon bon tan fi an wè bagay yo menase l, di l prale. Li leve, yo ba l papye machin nan, yo ba l kle a, yo di pou l pase al reklame machin nan nan mezon an. Ah, misye ale pou l pran l, li vire anvlòp la, ou ka wè bagay yo. Lè yo soti ale, mezanmi, yon mwa aprè, moun yo t ap fè ti womans sou yon pak, kote bèl lanmou ap koule, siwo myèl ap desann. Men gen yon tonton misye ki te sou yon pyebwa ap manje yon ti mango nan pak la, li wè misye. Li di, se pa pitit sa a, ebyen, sè m nan ap chache a. Jan l ap bay tèt li pwoblèm, li kouri l al chache moun yo. Ah, se gran retwouvay, manman an vin parèt, li jwenn mesyedam yo k ap damou, l vole sou pitit li an. Dam nan di, sa s on moun fou, ki fi sal sa k ap vole sou mari m nan? Kounye a, dam nan t ap di, mwen se manman l, m pa yon moun fou, mwen se moun ki pase mizè avè l, nèg sa w ap gad jodi an tou prepare k nan men w lan se kwabosal la m redi, se bout chay, bout sak m pote, machin konn chavire avè m. Li di pou mizè m pase pitit mwen pou w trayi m nan nivo sa w pati w pa janm tounen, ou di nou konsa ke w ap rele nou s on bagay w al regle epi nou pa janm wè w ankò. Li di m panse yo kidnape w pou jan peyi pa bon. Papa a bò pa l t ap di misye w pa gen santiman pou sa manman w fè w te ka trayi m men se pa manman w. Demwazèl t ap di ban m verite, di m si se manman w, misye di wi, wi se manman m, mwen te trayi l. Misye t ap kriye, manman an te kenbe l. Ebyen menm kote a demwazèl la te santi l trayi, li te santi ke mansonj sa pa t gen plas li. Li te di misye kèlkeswa jan manman w te ye ou pa ta fè m sa, manman w se manman w, ou pa ta trayi l pou w ban m manti nan sa. Li di manmi m renmen w kèlkeswa jan w ye ou bèl nan zye m, si pa m nan te la, m ta fyè de li. Li di pou tout efò w fè a pitit ou pou jodi an, pou l trayi w pitit lan di manman padone m. M te twouve ke mak lamizè yo te twòp sou figi w. M te twouve ke ou parèt twò raz pou m te mennen w devan fanm zuzu sa a. Ebyen m te oblije pran yon lòt manman. Manman an di, men pitit mwen se mwen k fè w, kèlkeswa jan m ta ye m rete manman w, ou mèt mennen yon lòt manman l pap janm ka manman w vre paske se mwen ki bon manman w. Misye te regrèt, anpil dlo t ap vèse. Papa a te di, sa p ap fèt ankò. Moun yo bay akolad, pitit lan mande manman padon. Pitit fi an di, mwen renmen nou, m renmen fanmi sa a, m fyè de nou. Se te bèl ti bo. Mezanmi nan lavi, pa trayi moun ki swe pou nou, paske yon manman p ap janm ka ranplase nan vi nou. SJ the best.